www.theferdinandshop.com pou kapab plase kòmand ou si w bezwen. Mister Bogos fèk fè m sonje la. Randevou a Sendomeng, studio a ap ouvè nan lakou Sendomeng le 7 out. W ap kapab vini, w ap jwenn Blonde Light achte, w ap jwenn tout bagay anndan, machann ap la, tab, tout bagay. Nou rete tab toujou? Ya, nou ret 3 tab. Apre sa, nou pa remèt kòb lè moun achte an gwo. Lè moun achte an gwo, nou pa remèt kòb. Ke nou, bon, tan pou nou remèt ou kòb la, si se paske, men, ban m vire kamera sou mwen pou kapab kenbe mwen. Lè yon moun achte an gwo, nou pa remèt ou kòb, ok? So, pou moun k ap achte an gwo, k ap rele, k ap di ban m kòb mwen, remèt mwen kòb mwen. Nou pa remèt kòb, depi yon kòb gentan rantre, l antre, l antre nèt. Tou fè yo konnen ke kòb la pa al nan akawont, e sou akawont biznis la, lè y ap mande m pou m remèt li. Non, Madan Alan pa gen kòb nan men l. Wè, m pèdi yon pakèt lajan la paske gen kliyan ki Madan Alan te ranbouse paske nou te pran ti tan, shipping nan te pran ti tan. Paske pa bliye, lè w gen moun k ap achte 50 mil, 60 mil, Ketia Domon Kanada pou kont kòb pa l se 60 mil. Ou gen Stéphanie se 50, 60 mil, 70 mil. Ou gen sa k ap pran, Rachel k ap pran 20 mil. Ou gen sa k ap pran 15 mil. Chak bwat ou wè la yo, chak, pou pi piti k anndan yo se 5 mil dola. Desizyon remèt kòb la pa nan men m ankò. So, li on ti jan difisil pou nou, nou toujou sold out, pwodwi nou toujou fini. Moun k achte sou website yo menm, m ap mande nou rele machann an gwo yo, se menm pwodwi an, se menm pwodwi an ki nan, se menm pwodwi an ki nan men machann an gwo yo, ok. So, machann an gwo yo, rele, kliyan yo, rele machann an gwo yo pou nou kapab plase kòmand nou. Paske se toujou menm Blonde Light la, fè yo vann. Olye n al sou website la pou kòmand nou pral pran tan, rele machann an gwo yo. M pral fè yon lis machann an gwo pou nou, m ap mete l sou Facebook au jour le jour pou m raple nou. Paske y ap achte pou 50 mil, y ap achte pou 60 mil, m prefere nou pran l lakay yo ke nou vin pran l lakay mwen, paske se menm pwodwi a, menm bagay la. Machann k ap vann an gwo yo, tout sticker yo gon barcode ke nou enprente anndan sticker a. Li fèt avèk sticker a menm. Yo pa ka ban nou fo pwodwi. Depi moun nan ba w yon fo pwodwi, mail li voye ban mwen, m ap jis scan li, m ap jis scan li, epi m ap wè si se yon fo pwodwi li ye. Paske depi scan nan pa monte, that's mean pwodwi an e pa lakay mwen l sòti. Ok? So, nou pa bezwen pè, nou mèt achte nan men machann an gwo yo, sipòte machann an gwo yo. Olye n al sou sit la pou kòmand nou pral pran 10 an, 20 an, paske mwen tèlman gen kòmand, m tèlman gen biznis m ap jere, dèfwa li pran m on ti tan, moun website yo on ti jan soufri. Men m di anpil nan nou mèsi ki pran pasyans avè m, ki konprann mwen, ki kenbe la, ki pa janm ale, ki pa janm eseye lòt krèm. Paske m konnen y ap boule po nou, y ap dechire po nou, yo p ap fè nou byen, grimèl la p ap parèt byen. E, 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 e. Sèl krèm moman an, se Blonde Light li ye. Men gouyad la, men gouyad la, men gouyad la, tay la pran. Ey, ey, ey. Epi pa bliye Mister Bogos li yon sèl bèl gason k gen nan vil la nan Boston rele Alan aka Mister Bogos li pa lòt. Nou konnen deja depi ou pa gen bab cheri ou pa gen chouchoun ou pap jwenn chouchoun ou bezwen chouchoun jere bab nou ti mesye ok so nan Mister Bogos nou gen 2 pwodwi diferan ok fòm ouvè montre nou ti mesye yo. Mister Bogos pral disponib sou website Blondy Ferdinand. Ok, m ap fasilite nou la tach. M pral mete l sou sit la pou nou. Nou toujou ap plenyen, oh Blondy pa janm fè. M fè bagay pou gason, ok. Ti mesye an fè, bon m ap fè bagay avè nou. Nou pa ka di m pa fè bagay avè nou, m pa fè bagay pou nou. Ok? La se yon shampoo ou gen la, ok. Espesyalman si w gen dread, ou menm ki kòmanse chòv, devan tèt ou ap manje, ou konprann ou pa konprann riyèl tèt ou, ou pa ka gason non gason gon jan pou ye. Ti mesye bab la son sexy li ye, son sexiness li ye, son lòt level li ye. I mean, I just don't know lè w kouche ou fin pran yon bagay pou w ap foure men nan bab la, son, it's another level of shit, you know, type of shit, you know. So, nou gen shampoo an, nou gen kondisyonè a epi nou gen yon lwil tou. So, lè w fin lave cheve w ak shampoo an, ou rense, ou mete kondisyonè a nan cheve w, epi aprè sa ou seche cheve a, oubyen si w vle kite cheve a tou mouye tou ou kapab, ou pase lwil la nan tras, nan rasin cheve an. Li ede w pou pouse cheve an, ou menm ki kòmanse bald, ou menm ki kòmanse antre nan laj, papa w, mari w, frè w, sè w, patnè w, zanmi w, boul grenn ou, nèg ou jis ap fè bagay avè l la, I don't care sa l ye pou ou. Cheri pa gen cheve men ni li pa lòt ok Mister bogòs li ye cheri tonton sa se pou cheve bagay la pa rete la paske lè w fin gen cheve a epi tout grenn dan w konsa e ou san bab la sa w pral fè avè l yon nonm pral avè l ou konprann bab la gon jan li kenbe krache yo li kenbe dlo yo ou konprann se yon bagay serye ou konprann se yon lòt nivo so Nou pa t ka kanpe bagay la la, nou di bon, sa l gen l ap gade. Fout pran l nan live la mwen, pran l nan live la mwen, mwen l ap vin parèt pwent tèt li an. Ok? So, sa se pou ti mesye. Gade yon bèl kit, ok? Ou wè, bèl kit. Ou gon bwòs ki tou vini ladan l. Ou gon ti peny pou penyen bab lan. Paske gen de nèg m konn ap gade monchè bab nou yon grenn Jeremi yon grenn Jakmèl. Li pa fè sans, li pa bon ti mesye. Nou pa ka fè y konsa, nou pa k pran y konsa. Fò w penyen bab ou cheri. Se bab la k met jènjan, k met frechè a sou ou konprann. Fò w penyen y, ok. Ou gon ti sizo, paske nou gon seri de bab, on pwent la, on pwent la, on pwent la. What the hell guys? No, koupe yo, ou konprann? Raze l, fè yo menm longè. Ou tou gon ti sizo nan bwat ou, ok? Epi ou genyen beard balm nan, ok? Sa son ti bagay lè ti mesye yo pase l li fè bab la nwa. Menm lè w pa gen bab ou konprann, konn yo di nèg a bab bo gason, so si lè w pa gen bab cheri, ou ka pase sa bò figi w la epi w trase bab ou wi. Gade w kaka ki moun ki, oh, lajan w pou w fè sa w vle ak afè w. M pa konprann, ou pa ret a moun non. Ou pa gen bab cheri, jis pran sa, trase, fè bab, kole cheve ladan l, bab li ye tonton. Epi, so, ou fin pase sa nan bab lan, ou konprann, byen penyen, bab la pran fòm kò l, epi ou gen ti lwil tou pou bab la, paske fòk bab la pouse cheri, afè bab gen tou ladan l, si w konn se rat k ap pase a, li pa, bagay sa yo pa alamòd ankò, ok, ou tou gen ti lwil ou pou vide nan bab la, vide ti, epi pou pran swen bab la. So, ti mesye, men ni, epi ou wè, ou sèvi ak afè w, ou fèmen l. Ou pral sèvi avèk li ankò, ou ouvè l. Pa gen pèdi, pa gen, ou pa konn kote l ye, ou pa konn kote w te mete l paske tout bagay gen plas yo, chak bagay nan plas yo. Epi èske w ta renmen konn ki pri l? Would you like to know? 70 dola sèlman. Ok? 70 dola sèlman. E m bay yon espesyal, vire kamera sou Yves mwen silvouplè. Ou tripotay twòp. 70 dola sèlman. E nou bay yon spesyal la Blondedy Ferdinand ki bay li. M fèk bay yon spesyal la. Si w rele la nan 857 221 12 70, Madan Alan, w ap jwenn li pou sèlman 65 dola. Men gouye, men gouye, men gouye. Ah! Gade yon piyay! Biw! Ok ti mesye, 65 dola, konbyen sa vann ankò? Menm pri. 65 dola, men ni. Ok? So ou la, ou konn pou konbyen kòb ou la, ou la pou 130 dola pou tou lè 2 an cheri. 65 dola, kod lan Blondedy. Rele di m bezwen mesye Bogòs, kod Blondedy, 65 dola. Ou ka peye pa Zelle, ou ka peye pa Cash App. Telefòn nan 857 221 12 70. Se te Blondedy Ferdinand. M apwouve ti mesye a bab yo. Pow, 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 pow. Epi nou konn kisa l ye deja, krèm moman, krèm ki pap boule, pete, dechire, rache po a, Blonde Light, krèm ki vann plis la nan moman an. Si w vann pase m fèmen konpayi m nan mwen. M fèmen l, m fèmen konpayi a e se pa djòlè m ap fè krèm nan bon. Bye guys, thank you. Bisous. Bon, ou gentan met figi w ladann. Bon m ale timoun, m ale m pral pran vòl. Pa bliye demen swa m ap jwe ansanm avèk Martelly. So m ap tann nou tout. Thank you very much. Bisous. Eric!